Bonjour Wendel, bonjour à toute l'équipe, bonjour à tous ceux-là qui nous écoutent. Bonjour Ashley. Ashley gentan ale. Alò, an di kolonèl e, M panse Ashley resevwa bonjou a. Wi, l ap resevwa l, de tout fason. Kolonèl, Kanada p ap bay okenn zam letal a Forces Armées d'Haïti, selon anbasadè peyi sa a, André François Giroux. Kisa w konprann de pozisyon sa a ou menm? Bon, yo nan yon pozisyon ki fije, e sa fè lontan. E sa pran nesans depi aprè koudeta 91 lan. Te gen yon depite ki te rele Denis Coderre. Se li menm ki te fè pwomosyon pou yo te pran dispozisyon kont tout moun ki te nan lame. Okontrè, jiskaprezan, okenn moun ki te nan lame, okenn ofisye de lame, pa menm kab gen viza pou yo al vizite le Canada oubyen pou de bagay familyal, oubyen pou de vizit tou kou. Jiskaprezan, kolonèl? Jiskaprezan? Wi, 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 wi. Se sele dans une loi. Se pa yon bagay yo te, se menm bagay ki pase avèk Lèzetazini. Dispozisyon Lèzetazini pran, se yon dispozisyon a emilasyon politik ke menm lè yo vle gen yon atitid diferan, yo gen yon lwa ki pran pa le Kongrè ameriken. Donk yo pa, yo menm, menm lè yo wè, ou pa wè sitiyasyon ki gen la, yo rekonèt e kisa lame fè, yo ta vle kolabore avè l, men yo gen de bagay espesifik lakay yo ki mete yo nan yon kòsè. Mentnan, tout bagay ki la, on est à l'intérieur d'un projet international et contre les intérêts d'Haïti en faveur de ces pays. Toute la promotion qui se fait sur la pauvreté d'Haïti, toute la stratégie de mise en place de l'aspiration de toute la force d'Haïti, paske fòs yon peyi nan jenès li ye, et tant sur le plan physique, sur le plan d'émulation et psychologique, kote yon jèn li gen rèv, li vle reyisi, li vle fè de bagay. Men se yon estrateji ki mete an plas pou aspire tout fòs sa a, e se ase souvan baz e jèn y ap aspire, y ap pran ann Ayiti yo, se de moun ki fèk sot pase 14 an lekòl. Donk ki gen yon potansyèl, la potentialité de la force de la jeunesse, l'intensité des rêves et aussi le savoir, le savoir scientifique. Se youn nan rezon ki fè w wè Ayisyen yo briye anpil aletranje, paske yo pran yo lè yo dans la force de la jeunesse, de la productivité. Donk se pa de bagay k ap fèt pa aksidan. Se kankou pwoblèm ensekirite ou wè gen ann Ayiti a. Byen si, yo gen yon pil etaj moun ke yo enplike nan faktè ensekirite a. Men se yon biznis entènasyonal li ye fondamantalman. Lè y ap plede tiye moun, nou menm n ap pale de moun y ap tiye, de moun y ap brake, y ap si. Se yon ekran de fime pou yon aktivite ki bokou pli enpòtan. Pa egzanp, nan sitiyasyon nou ye la jodi a, kòman w konprann pou se Lèzetazini ki ta vini, ki mete yon baz militè tou kole avèk yon ayewopò entènasyonal? Men tout moun konnen ke sa pa fèt. Paske yon baz militè pa kapab nan anviwònman imedya yon ayewopò k ap desèvi la sikilasyon entènasyonal. Tout moun konnen sa pa fèt. Paske dè lò ke w fè l, ou fè de ayewopò sa yon sit militè. Men m wè anpil Ayisyen, m wè anpil Ayisyen, Ayisyen sitou k ap tann Kenyan yo debake, m wè yo, sa bay yon ti espwa. Èske se yon enkonpreyansyon oubyen yon movèz entèpretasyon de la sitiyasyon, kolonèl? Bon, anpil Ayisyen ap soufri paske bagay n ap sipòte la, li pa tolerab. Lentansite soufrans la vin fè moun yo pa kab rezone. E poukisa fè dè le depa, mwen toujou di nou ke fòs miltinasyonal la p ap vini? Paske prezans fòs miltinasyonal la t ap vin met an danje biznis ke pwòp entènasyonal la ap òganize ann Ayiti. Bagay kriminalite ou wè w gen la, se pa yon kriminalite sivil kankou moun ki la ou wè yo di w lanmò 100 jou ap kidnape moun. Ce sont des gens délégués à l'intérieur de yon seri de peyi etranje ki vin etabli ansèkleman kapital la e monte yon biznis. Mentnan, pandan n ap pale de sa, vrè sa k ap regle a ap fèt. Donk, la kesyon de lame, se yon kesyon entim li ye. Se yon kesyon entèn. Men, dè le depa, kisa yo fè tou? E se la mwen menm mwen respekte etranje a, lè l gen yon objektif, li gen estrateji l, li chwazi yon metodoloji. Premye sa yo fè, yo seleksyone kalite moun ki pou ta pran dè desizyon nan tèt Leta a, e moun sa yo tou konnen ke yo pa fèt pou pran desizyon sa yo, paske li pa nan enterè pwojè k ap mache a. Kolonèl, an nou retounen sou yon bagay ke ou sot di la. Ou di ke se yon plan. E plan sa a, moun ki konsevwa l, se lentènasyonal. Le plan d'encerclement de la région métropolitaine. An efè, ou anonse sa, m pa konnen, flè ou te ba ou ke sa fè pati d'un projet et de yon plan. Men plan sa, pou l egzekite, genyen lè moun nou rele gang yo, lè gwoup ame. Èske jodi a, gwoup ame yo, yo pa genyen, ou ankò yo pa sou kontwòl moun ki konsevwa plan an? Èske yo te dè egzekitan ki pa tande lòd, ki pa pran leson, kounye a k ap aji pou kont yo? Poukisa m di w sa? Lentènasyonal montre, kolonèl, ke y ap sipòte enstabilite, yo di w ke yo bezwen yon gouvèneman, yo bezwen entèfas, alò ke moun k ap fè zam yo, k ap fè chante bal chak jou, k ap kidnape yo, ta ap travay pou yo. Kòman w eksplike lòske enstalasyon ta pral fèt nan palè, kolonèl, dirijan nou yo te oblije imajine dè stratajèm, m pa vle di estrateji, pou enstalasyon te rive fèt nan palè? Kisa k fè Lèzetazini pa t pase mesye yo lòd di, atansyon, gon seremoni k pral fèt nan palè la, kite l fèt, pa tire? Non, bagay sa pa fonksyone konsa. Bagay ki òganize la, yo pa rantre dan lè detay. Pa egzanp, lè pou yo rekrite moun ki pou mete, fè sistèm nan mache. Men anvan yo mete sistèm nan an plas, lamizè ki òganize o nivo dè bidonvil, fè yo gen sa yo rele yon panye de moun ki tou disponib pou sa fè, yo pa bezwen fè efò pou sa. Fò w pa konprann ke se chak aksyon ke nèg yo pral fè epi gen yon gran patwon k rele yo ba yo lòd. Ce n'est pas vrai. Gen yon kote, nèg yo konprann yo gen yon sètèn otonomi, yo pran yon sètèn otonomi. Gon pil zak yo fè, yo fè l à leur propre compte, paske à l'intérieur du désordre, yo gen posibilite òganize dezòd pa yo. Pa egzanp, gade tout sa k ap pase Taba dans l'environnement immédiat de l'ambassade américaine. Ann pran dènye bagay ki pase a, de ameriken ke moun yo al tiye a, epi yo te gen posibilite pou yo te kab rantre dan dè negosyasyon pou yo te kab rekipere kò yo. Mentnan, lefèt ke bagay sa ap fèt, li ale nan sans dè enterè estratejik ke sèten peyi etranje ap defann, se dwa yo. Nou menm se dwa nou pou nou fè yon bagay kontrè. E youn nan pyès metrès ke yo detache, yo pa detache l o aza, se lame. Paske la doctrine de l'armée, c'est de la surveillance sur tout le territoire. Donk, dè ke yo demonte pyès sa, gon pil lòt bagay k ap regle, epi ou gen aktivite kriminèl ki la, ekran de fumée. Aktivite kriminèl la, li òganize pou de rezon. Premyèman, pou kreye laterè, e dè lò terè sa òganize, tout moun ki sanse, ki nòmal ap di w, monchè, m pa kab rete nan peyi sa, kote yo prale? Donk, Ayiti est un réservoir pou kote yo aspire. Pa egzanp, ou pral gen Coupe du monde aux États-Unis. Enben, yo bezwen yon trè fòt mendèv. Yo bezwen anpil moun. Yo bezwen anpil moun ki gen fòs. Donk, nou a lentèryè, donk, e sa yo fè a, nan sans defans enterè estratejik yo, li nòmal. Se nou menm ki pa genyen yon doktrin entèn, e pou nou pa gen doktrin entèn sa, yo seleksyone swanyezman kalite moun k ap rive nan tèt peyi a. Ou pa wè sa k sot pase nan figi tout moun la pandan 3 zan, yo kenbe doktè Ariel Henry anndan sa l ap fè yo konnen k pa bon an. E jou ou wè yo relve l de sèvis la, yo pa relve l de sèvis pou pwoblèm Ayiti ap sibi. Yo reveye l de sèvis pou rezon pa yo. E ou wè, menm yè ou wè ki sa k pase, yo tèlman anndan menm rezon an, ou wè yo delege dè polisye ki vin fouye kay moun ki te bò kot Doktè Ariel Henry. Enfòmasyon sa konfime, kolonèl? E fò ta verifye. Fò ta verifye. Donk mwen menm, ke yon peyi ap fè de bagay mal a yon lòt peyi, si l nan enterè l, se yon bagay nòmal wi. Se peyi a li menm ki pou gen resò pou l òganize tèt li otreman. Pa egzanp, bagay k ap monte la yo, li trè klè kote nou prale. Li trè klè. Mentnan, si mas ayisyen yo pa vle wè, yo pa konprann, yo pa gen ase entelijans, ase enèji pou yo pwopoze yon pwojè ki diferan a pwojè sa, e nou kapab pwopoze yon pwojè ki diferan. Men mwen di w premye sa yo fè, e se yon bagay klasik, nòmal, premyè kle ke yo pran, y al pran kle kote desizyon yo ap pran e monitoring desizyon yo ap fèt ki e ap mennen kote yo vle ale a. Mentnan fò ta gen. Alezi. Wi, kolonèl. Alò, nou t ap di w konsa ke lè a rive sou nou malerezman. E nou oblije kanpe avèk anpil remèsiman pou sa w pataje avèk nou maten an, kolonèl. Il n'y a pas de souci, toujours un plaisir. Nou swete w yon bòn jounen, yon bon wikenn. À vous aussi.